M ap salye tout moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm tou ki poko fè l, m ap salye w tou. Jodi a mwen vin rantre lakay nou pou m pote yon bon nouvèl pou nou. Nou konnen depi ke m la, se yon nouvèl nan bon ti mamit ke m pote pou nou. Nou sonje semèn dènyè ke m te pale konsènan de prezidan Kore di Nò a ki se Kim Jong Un, ke plizyè nouvèl, plizyè sit entènèt ameriken te pibliye ke misye mouri, ki te gen tan ap fè anpil, anpil pale anpil sou entènèt la, ke yo t ap pibliye foto misye, ke misye mouri. Mwen te pale sa nan videyo, premye videyo m te fè pou m te pale de sa. Kote ke m te di nou ke misye pa mouri vre selon sa jounal Lachin, jounal peyi Kore di Nò e jounal peyi Japon, kapital Japon, kote ke li t ap pran swen. Men m si e sèten ke Ameriken yo te fè kouri nouvèl sa, se jis pou yo te kapab kreye yon latwoublay, petèt pou yo ta wè si yo te ka bay misye yon koudeta nan peyi Kore di Nò, paske yo konnen si britsoukou konsa san pa t gen ankenn planifikasyon misye ta mouri, pou yo wè kòman ke yo ta mete yon fen avèk rejim Kim Jong Un nan. Mwen pote imaj pou nou e m pote videyo pou nou. Nou pral wè kijan sa te ye nan peyi Kore di Nò jodi a, jodi 2 me a, nan yon inogirasyon ke yo t ap fè nan peyi yo, kote l te gen yon fabrik ki te an konstriksyon pou abitan nan vil kote misye fèt la ki se Pyongyang, nan yon vil nan Kore di Nò, ki gen yon pwovens anndan l ki rele Suncheon. Se la ke yo t ap fabrike yon, se la ke yo t ap konstwi yon fabrik ki pou fè angrè, ki pou la pou ede kiltivatè yo jwenn engredyan pou yo kapab plante e agrandi kiltivasyon nan peyi, ki agrandi travay kiltivatè yo nan peyi Kore di Nò. M ap vini avèk videyo a pou nou wè kòman sa te ye lòske misye t ap koupe bandwòl. Aprè pou nou wè kòman sa te ye. N ap swiv, swiv ansanm avè m, nou pral wè videyo a. Kote ke misye te ye nan, li t ap pale ansanm avèk moun yo nan anndan kote yo t al fè, yo t ap fè fabrik la. Kote yo t ap inogire fabrik ki la pou ki pou travay ansanm avèk kiltivatè yo, ede kiltivatè yo. 경애하는 최고의 응도자 김자식에게 크나큰 도움을 바쳐오신 위대한 수령님과 위대한 창부님께서 현대적인 진기루 공장에 있어서 도움을 받으시면 얼마나 기뻐하시겠는가고 뜨겁게 말씀하셨습니다. 경애하는 최고의 응도자 동지께서는 이제는 우리 농업 근로자들이 마음을 놓고 당이 제시하는 새로운 공업을 창설한 그 정신, 그 기백으로 사회주의 건설의 새로운 근로를 나아가기 위한 공격전을 과감하게 벌여나감으로써 우리 당의 위대한 정면 돌파전 사상의 위력을 더욱 힘있게 떨쳐가리라는 기대와 확신을 표명하셨습니다. Ebyen, jan ke nou sot gade ansanm avèk mwen lan, se konsa sa te ye nan peyi Kore di Nò jodi 2 me a, kote ke yo t ap inogire men konpayi sa, kote yo t ap inogire men fabrik sa ki pral la pou ki pral la pou fè angrè, e tant d'autres bagay pou kapab ede kiltivatè yo. Nou wè se te lajwa, se te anpil kè kontan ke pèp Kore di Nò a te vini avèk bouke flè, yo te vini avèk drapo pou ap flote, ap rele, misye ap rele, ap fè ochan e nou wè sè misye a tou ki toujou, ki pa janm lage misye ki se, nou ta kapab di se bwa dwat misye. Ou pap janm wè sè, ou pap janm wè Kim Jong Un yon kote pou pa wè sè misye a ki se Kim Yo Jong, ki se sè misye. Tout kote ou wè misye w ap toujou wè sè a ansanm avèk li. Nou wè sè a ki te la avèk li nan inogirasyon an. Kòman sa te ye, kòman kè pèp la te kontan. Nou wè se tankou se yon bagay pèp la te swaf aprè pil pale anpil, aprè pil nouvèl ke pèp la tande ki ap fè sikile di ke misye mouri, ke yo potko janm ka konfime. Nou wè se anpil kè kontan, anpil lajwa ki te nan kè pèp la avèk drapo yo, yo t ap flote. Bouke flè nan men yo, yo t ap rele misye, e misye ki t ap salye pèp la tou, paske li wè pèp la te kontan wè l, nou wè pèp la te swaf prezans misye. Paske misye se yon nèg ki gen karaktè, menm lòske nou n ap tann anpil pale anpil de misye di ke se yon rejim diktati ki met pèp la nan mizè, ki met pèp la nan anpil, pil pale anpil nou toujou tande ki ap bay nan nouvèl. Konsènan de Kim Jong Un, men nou wè misye se yon lidè, se yon prezidan ke pèp la renmen, ke pèp la apresye. Nou wè kòman ke pèp la te vin akeyi misye aprè nou wè kòman pèp la te vin akeyi misye nan inogirasyon fabrik angrè sa, ki pral la pou ede kiltivatè yo a pwogrese epi plis nan travay ke y ap ofri avèk popilasyon an. Nou wè lidè a te an plèn fòm malgre anpil rimè te kouri sou misye, di ke misye te mouri. Anben jodi a tout rimè, tout pale anpil, tout zen jounal ameriken yo t ap mete, anben tout koupe sèk apati de jodi a. Ke misye fè wè ke l la, ke pa panse ke gen yon piyay, tout sa ki t ap fè tole di ke l mouri. Nou konnen gen anpil nan yo nan otorite ameriken yo. Se tann yo t ap tann kilè pou yo wè fineray misye ap chante. E yo di w se pa pou la premyè fwa yo kouri rimè di ke misye mouri. An 2014 ke yo te fè sa, ke misye te gen prè de 6 semèn ke li pa t fè aparisyon l, ke pèsonn pa t wè misye, paske li te fè yon operasyon deja. Paske se yon moun ki ou konnen ki obèz e ki soufri maladi kè. Se maladi kè a, se yon maladi familyal ke anpil fanmi misye genyen l. Yo, daprè sa listwa rapòte, gran papa misye ki se Kim Il Jong mouri avèk maladi kadyak. E papa misye ki se Kim Jong Il mouri avèk maladi kadyak sa tou. Avèk maladi kadyovaskilè sa tou. Se anpil fanmi misye ki mouri avèk maladi kadyovaskilè sa. Sa vle di se sa k fè, aprè operasyon, nou wè tout tole sa yo t ap fè malgre ke moun yo potko ka fin konfime ke misye mouri. Men nou wè te gen yon gwo silans ke moun yo t ap konstate, t ap swiv pou yo wè si sa ki ap pibliye a se laverite. Anbyen apati de jodi a Kim Jong Un parèt ke tout moun wè l vivman, san se pa foto yo pibliye, nou wè videyo misye kote misye t ap koupe bandwòl, bandwòl inogirasyon fabrik angrè a, ke tout moun wè misye a viv vwa ki t ap salye pèp la, ki t ap rele, ki t ap rele misye tout pandan misye anlè ap koupe bandwòl pou fabrik la, nou wè misye tou ki te kanpe nan lakou fabrik la kwaze bra l, l ap an souriyan kote ke jounalis yo t ap tire foto misye. Anben se byen reyèl ke misye byen vivan. E pèp la kontan, e m si e sèten ke pèp la p ap byen dòmi aswè a. Paske yo te an sispenn, yo pa t konn sa k ap pase, paske yo te toujou ap tande bann rimè, anpe moun ap di ke misye mouri, anpe moun ap di ke li pa mouri. Enben, apati de jodi a, tout rimè, tout jounal ki t ap fè pil tole, ki t ap fè pil lajan sou non misye, sa koupe sèk apati de jodi a. Se te sèvitè w, Mesaj Fedlen. M ap kontinye fè rechèch pou nou, toujou pote sa ki bon pou nou e toujou la pou enfòme nou. nan bon ti mamit e pote sa k bon pou nou. Menm jan ke m ap ba nou love la, m ap envite nou pou nou ban m love la tou. Pataje videyo a avèk zanmi nou. Abòne ak chanèl la si w poko fè l. Kontinye ban m love la e mwen m ap kontinye pou m travay ansanm ak, pou m travay pou nou. Paske m renmen nou tout. E m si e sèten e m kwè ke nou renmen m tou. On love. M ba nou randevou pou yon lòt videyo.